Muscadin la rive nan sa l di. Se paske nan moman an, li konnen se Muscadin ki poko pran frap nan politik la wi. Pou sa l pa di Guy Philippe. Byen ke istwa rakonte l gen pwoblèm ni avèk Guy Philippe. Li pa t ap janm di Guy Philippe. Men ou wè l pran Muscadin. Epi li voye li plis Muscadin an, nou se yon ekip moun san sèvèl, nou pa reflechi, epi yo di Muscadin, epi nou tounen eeeeee nou tonbe, nou tonbe konn anraje sou rezo a, nou dife sou li. Pandansetan pwoblèm reyèl yo pa janm rezoud. Nèg vòlè yo la wè kounya yo pran souf yeah yo pran souf. Si nèg yo te bezwen fè eleksyon, nèg la gen 2 zan wi yo gen la. Depi nan kòmansman, si se te nèg ki te gen volonte pou te fè eleksyon, nèg yo t ap vini, yo t ap mete yon estrikti an plas, nèg yo t ap kòmanse travay pou eleksyon. Ki misyon nèg yo te gen? Nèg yo te vin vòlè. Ou wè yo aranje yo, tout skandal ki gen nan dan la repiblik, ou wè nèg yo enplike nan tout. Nan 9 vòlè a, pa gen youn ki pi bon ke lòt non, se 9 malpwòpte, 9 chawony santi. Lè w retire 3 brakè yo, ou pran Edgar Leblanc, vòlè, granmoun sanwont, granmoun visye. Ou pran Fritz Jean, swadizan ki te gouvènè, nou konn anpil kòm entèlektyèl, vòlè, chawony santi. Ou rale Laurent Cécile k monte la, malpwòpte fini. Li menm se prepare l ap prepare pou l ta fè eleksyon pou Olivier Marot. Ebyen nou menm pèp la nan tout sa, kote nou? Kote nou nan tout sa? Jodi a si nou se yon pèp ki t ap reflechi, si nou se yon jenès ki t ap reflechi, se di pou nou ta di, nou pa nan eleksyon a nèg sa yo toutotan pa gen sekirite. Nou pa nan eleksyon a nèg sa yo toutotan moun ki nan kan yo pa tounen lakay yo. Nou pa nan eleksyon a nèg sa yo toutotan tout wout yo pa debloke. Kounye a n ap di, gade ki bèl debloke wout la non. An nou pral nan eleksyon? Ebyen bòn chans. Bòn chans. E sa sèlman m ka di nou, bòn chans! Istwa yo la, menm si nou pran pòz nou san memwa, kòm pèp, nou pap ka efase istwa yo. E tout moun sonje 29 novanm 1989, m kwè sa e 29 novanm 1989 nan Riyèl Vayan, tout moun sonje, e tout moun sonje e yon pakèt lòt bagay ki pase, e 5 desanm 1990 nan Petyonvil, tout moun sonje sa ki te pase. Ebyen oke. Ok. Okipe vagabon ki fin rich nan yon sistèm. Mwen di nou sa deja, kansè peyi an, kansè Ayiti, se Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Repiblik Dominikèn. Sa e kansè Ayiti nan entènasyonal lan. Kansè Ayiti nan pwòp peyi an, se oligak yo, sa nou rele klas posedant lan, moun ki gen kòb yo. Twazyèm kansè Ayiti nan peyi an la, se politisyen yo. Claude Joseph, Moïse Jean Charles, ou konprann mwen, klas politik sa ki la, Edgar Leblanc, OPL, e yo menm ki kansè Ayiti, fanmi Lavalas, e yo menm, phtk, phtk, moun sa yo, se yo ki kansè Ayiti. Katriyèm kansè Ayiti, li rele medya. Patrick Mousignac, Erol Jean François, ANMH, e salopri k rele Liliane nan mouri. Ou konprann janm di w lan? E mèt, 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 mèt radyo tele metropole yo. Yo kreye ANMH yo, nou konnen yo tou pwisan nan peyi an, e yo ki bay ki bay popilasyon an oryantasyon. Men yo mal oryante nou. Ok, lajenès kale je nou, kale je nou. Paske si nou pa kale je nou, m ba nou garanti. Jan pwovèb kreyòl la di l, e nan kaka nou n ap bwè grès nou. Konn sa ki rele nan kaka nou n ap bwè grès nou? Nou fèk kare, pa gen dlo pou nou bwè. Nou fèk kare, pa gen lekòl primè gratis. Nou fèk kare, pa gen lekòl pwofesyonèl. Nou fèk kare, pa gen bon jan inivèsite. Nou fèk kare, pa gen aksè a swen sante. Nou fèk kare, pa gen aksè a lojman, kay pou nou rete, pou nou viv tankou moun. Nou fèk kare, pa gen aksè pou nou travay. E nou fèk kare al pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn. Nou fèk kare al pran imilyasyon Ozetazini. Nou fèk kare al pran imilyasyon Kanada. Gen moun ki p ap janm di w sa ap pase Etazini. Yo fèk kare met ensekirite nan peyi an pou nou ret deyò pou nou pa janm vini. Sitou nou menm dyaspora ki bezwen vini. An eleksyon nou gentan gen foli. E vre? An pwoblèm de baz yo nou pa rezoud gen foli eleksyon nou gen. Ebyen yo konn se yon pèp konsa nou ye. Ebyen yo vin yon bagay yo distrè nou. Ankò yon fwa, mwen di nou al gade ti patnè ki te konn fè emisyon avèk Garry Pierre Paul Charles lan, al gade se pa nan primati l ap travay. Ok? Lè ap gen eleksyon onèt, kredib e demokratik, nou menm Viv Ansanm n ap pliye, ok, pou pèp pa nou an patisipe, pou pèp pa nou an vote moun li vle, e pa moun yo ba l enpoze l, moun li jije ki kapab pote yon solisyon nan peyi an. Mwen di nou sa ankò, gen moun nou panse Viv Ansanm rayi, gen moun nou panse Viv Ansanm kapab sipòte, depi nou wè se moun sa ki pral vin pote yon solisyon pou peyi a, depi nou wè se moun sa ki pral met sekirite, depi nou wè se moun sa ki pral pran ti jèn nan katye popilè yo, zam ki nan men nou yo, pou yo sèvi pou pwòp sekirite peyi an. Zam ki nan men nou yo, pou nou pwoteje fwontyè nou, depi nou wè yon moun ki vini, se yon pwogram konsa li prezante, pèp lakay nou an li pou l vote, lè sa viv ansanm ap met kò nou yon ti kwen, e ke pou pèp la vote. Lajenès kale je w, pa ka gen eleksyon. Si nou vle tande m tande m. Si nou vle tande m tande m. Ok, pa okipe moun ki kache kò l sou rezo sosyal, yo peye pil ti medya visye, ou tande gen jounalis kap fè sondaj. Kounya Jude Celestin gentan retounen nan figi moun la ankò, yo rale bil kandida yo, epi yo vin ap bay moun. Men kòm yo konnen nou menm dyaspora nou fou, yo konnen yo toujou ap bann Muscadin, Muscadin, epi yo itilize yon gwo ponyèt nan sistèm nan, yo fè gwo ponyèt la pale de Muscadin, epi nou menm nou pran nan pyèj la. Ebyen viv ansanm pa pran nan pyèj la, ok. M ale, Jimmy se Barbecue, nou konn sa l ye deja. Viv ansanm li ye, lapè pou Ayiti. Epi nou vle bon jan eleksyon, pa eleksyon bouyi vide, pa eleksyon paske kolon an, mèt la, rele 9 esklav yo, plis premye minis santi an fè 10, kolon an rele 10 esklav yo, li di 10 esklav yo, m pa nan pale anpil avè nou. Mèt la di eleksyon. Epi wè tèt esklav yo cho, epi yo rele esklav ki gen mikwo yo, epi yo fè esklav gen mikwo ap fè pwopagann. Nou menm esklav k ap soufri nan dyaspora, esklav ki nan katye popilè yo tankou m yo, nou pran nan pyèj, epi nou vin ap pale de eleksyon. Ebyen, esklav Viv Ansanm yo di, nou pa nan eleksyon avèk 9 vòlè sa yo. Dechoukay li ye. Ok? 9 vòlè sa yo ap rache manman pou y ap bay tèt peyi yo, epi yon lòt moun ap vini avèk yon ajennda byen defini, sekirite, eleksyon. Moun sa p ap gen lòt bagay pou l fè. E l ap gen yon dèle byen presi, si se 6 mwa, aprè 7 fevriye la. Ok? Si n pa gentan jete nèg yo avan 7 fevriye, moun k ap pran aprè 7 fevriye a ap gen yon ajennda. Novanm 2026 pou eleksyon òganize, epi 7 fevriye 2027 pou yon gouvènman monte. Tout sa yo se enposibilite. Men vrè bagay viv ansanm lan se retire 9 malpwòpte yo nan tèt peyi an. Jimmy Jean se Barbecue. M se prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ye. Viv Ansanm ap kanpe goumen tout tan.